anndan la. Mwen pa e pa m k ap fèt la, ou wè la. Ah, ok, ok. Men m soti la kanmenm. Bon, non ti tèt pa twò long la. Bon, non di sa la, m pral tout kote yo la, m pral voye mesaj ba yo, m pral di yo degaje yo la, nan semèn k ap vini an pou bon kote a. M ap tou voye mesaj ba yo la, m ap di men sa k pase, men sa k rive. Wè, yo menm tou, m t ap al nan kay la deja, yo menm tou yo konn rive nan bagay la tou la, wè la. Ok, ok. Mwen, sa te sipoze soti toutalè la. Kite sa pa fè pipi non. Ti chat, ti chat, ti chat. Mwen gen de mesaj pou ou, ou pa pral tande. Kòman nèg ye la, nèg kenbe? Monchè, yon ti pwoblèm ki rive m la, e nòmalman, mwen bezwen konpa tout sa. E m pral rele pastè pou di sa tou. Men mwen anpeche jodi a la. E machin mwen, nèg yo, vakabon kraze machin mwen deyò a nan lari a la. A non, e pa machin pa m nan k ap vin chache m non. M ap mande pastè pou voye yon lòt moun vin chache m, dakò? Enpòtan, pa gen pwoblèm non sèvitè, men ok. Ya. Non, e sa kong menm. Wè boutèy yo t ap fè, sa kong pa moun. Yon boutèy nan machin nan? Wè boutèy mesye a vin tire. E bwè yo t ap bwè man. E ou konnen yo di wikenn. E bwè yo t ap bwè.